ap tou kout, ok, li p ap yon long videyo, men mwen vle moutre w kòman ou kapab set up fason pou Shopify peye w. Èske w vle pou Shopify peye w chak jou? Paske si w ap fè dropshipping, w ap bezwen Shopify peye w chak jou. W ap bezwen kòb sa paske si w pa gen lòt kòb pou itilize, lè w fèk ap kòmanse, se kòb sa w ap gen bezwen pou achte pwodui a nan men swa AliExpress oubyen Alibaba, epi konsa w ap ka order epi w kenbe benefis ki pou ou an, ok. Fason sa, w ale nan payments, ok. La kounya, ou pral di w ap manage fason ke ou vle pou Shopify swa either aksepte fason moun ap peye w, ok? Ou chwazi tout sa yo la, ki fason ou vle pou yo peye w, Visa card, Mastercard, sa vle di tout fason sa yo y ap ka peye, ok? Epi ou ka chwazi la Shop Pay, oubyen Shop Pay Installments, Shop Pay lan, sa vle di moun nan ap save enfòmasyon li konsa nenpòt lè l vini, li jis la, enfòmasyon li gentan la, oubyen ou ka aksepte Apple Pay, ou ka aksepte Google Pay, ok? So, sa se peyi mwen mete kote ke mwen vle moun peye m, ok? Ki peyi mwen vle pran kòb nan men yo, pa m nan se, I mean, United States, l ap toujou United States, y ap toujou mete l an premye. Epi sa se lòt peyi mwen di si y ap achte nan men m, kwè m te gen France tou, but m pa mete France lan la, men w ka toujou ajoute peyi ou vle k ap touche, ki ap, a vrè di, achte nan men, ok? Epi kounye a, mwen mete nan ki bank account mwen vle touche, ok? As, kounye a la, lè w rive, ou pral di, èske ou vle kounye a, ki jou? Èske se chak jou? Èske ou vle se chak semèn? Chak semèn nan w ap mete, si se chak lendi, chak madi, ou ka set up jou w vle, ok? Jou ki ap bon pou ou an. Oubyen èske se chak mwa? Mwen, mwen set up li antanke chak mwa, ok? Pa m nan se chak mwa. Epi, pa bliye lè w fini, ok? Decline charge fees. Sa e kote ou ka di ki decline charge ki pa moun yo, pafwa moun nan ka pa gen enfòmasyon do kat lan, epi ou menm si w al pa klike sa, lè sa moun nan ap achte, epi e ka fraud, epi se ou ki ka pèdi kòb, ok? So, konsa ou ka mete ki fason ou vle pou touche kòb ou. Ki jou, I mean, m vle di ki jou. Epi apre sa, pa bliye pou save, epi konsa kòb ou, lè pou moun peye w, y ap ka peye w, epi w ap ka jwenn kòb sa menm jou an, si se dropshipping w ap fè. Men mwen menm, mwen renmen jwenn kòb mwen an pa mwa, ki parèt byen bèl an tou. So, sa pral depan de ou menm ki sa w vle, ki sa w vle fè. Ok, guys, so jan m te di an, videyo sa pa t ap twò long pase sa. Se te jis pou montre w kòman ke ou ka set up fason pou jwenn kòb nan achte oubyen fason pou jwenn kòb lè moun achte nan men w oubyen kòman Shopify ap peye w chak jou. Oh, did I say every day? No, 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 no. I set up every business day. No, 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 no. It's every month. Yeah, every month. There you go. Ok. So, sa se yon lòt kote fason tou ou ka konekte PayPal. Ok, yo ba w PayPal ou ka konekte ansanm avè yo, ok. Ou ka konekte Amazon Pay. Sa se tout fason ou menm ou ka deside. Third parties, ann di moun tankou ki p ap viv Ayiti, ki ap viv nan lòt peyi, kèlkeswa lòt kat ou vle itilize yo, ou ka mete yo la. M gen pou m fè yon lòt videyo sou sa, ok, si w pa viv Ayiti, ki lòt fason ki ka aksepte kòb pou ou, ok. Sa se outside when customer makes every. Ok, so sa se tout fason, sa ki te pi enpòtan se kòman pou te set up pou touche pa semèn, pa jou oubyen pa mwa. Ok guys, se sa sèlman m te pote nan videyo sa pou nou. Jan m te di nou an, li pa t ap long, mwen swete retwouve nou nan yon lòt videyo. Ok guys.